Bonswa tout fanatik mwen ki se fanatik Lucas Prod. Jodi a ke nou vin avèk yon nouvo videyo ke nou vini pou nou kapab enfòme w de sa kap pase nan peyi lakay nou. E nou pral pale w de peyi nou kote gen anpil ravay kap fèt nan peyi a ki pa twò nòmal. E de sa ke nou pral pale w de yon kidnapin ki fèt nan peyi lakay nou. E ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, al abòne peze klòch notifikasyon an konsa chak videyo nou lage wap jwenn notifikasyon an lè konsa wap sipòte m. Lè w ban m ankourajman sa, lè sa m ap travay plis ou menm pou m pote pi bèl videyo pou ou. Ki sa nou vle fè w konnen n ap fè yon kout pye nan peyi lakay nou, ke gen yon kidnapin ki fèt nan vil Okay, lè konsa, kidnapin sa bay anpil pwoblèm nan vil Okay, pèp la arive mete men lapat sou jèn gason sa, e lapolis ki tan mete pye, anpil moun pran anpil gaz, e de sa ke nou pral pale w. Rete la e Lucas ap toujou la pou l kapab enfòme w. N ap pran yon ti poz e n ap tounen. Yon dezyèm fwa ke pou nou kapab enfòme w de sa k ap pase nan peyi lakay nou atravè de kidnapin k ap fèt nan peyi nou. Lè konsa ke li bay anpil tèt chaje, anpil pwoblèm, timoun pa ka ale lekòl e granmoun yo pa ka byen fonksyone, lè konsa peyi a ap tonbe an defayi. E nou vle fè w konnen ke nan peyi lakay nou, gen yon kidnapin ki fèt ki arive pran 2 timoun, konsa pèp la arive mete men sou kidnapin sa nan vil Okay, nan mache a, sa rann ke pèp la pa gen tan fè sa ki pou yo ta dwe fè avèk kidnapè sa, lapolis ki tan mete pye, lè konsa anpil moun ki tan pran anpil gaz. E sa ke nou vini pou nou kapab enfòme w paske lè n ap gade la, lè n ap gade la, n ap wè ke anpil moun pran anpil gaz k ap rele sekou, k ap pale kòman kidnapin sa fèt, lè konsa ke yo menm, yo p ap gen ase de lajan, lè kidnapè sa arive mande lajan sa, yo menm yo p ap gen ase de lajan sa pou kapab peye. Ou menm, lè yo kidnape yon pitit boujwa, yon pitit gran nèg, w ap wè ke kidnapè sa, li gintan konnen ke l ap fè yon lajan, men timoun sa, l ap lage kanmenm. Lè pitit malere, Malere pitit sòrèt lè konsa ke lavi timoun sa pase mal nan peyi Ayiti. Se sa ke nou menm nou pa vle nan peyi lakay nou lè konsa peyi a mal fonksyone lè sa manke dirijan nan peyi nou. Lè wap gade nan polis nasyonal Dayiti la wap wè ke manke gen travay ki manke fèt nan peyi a. Malgre ke polis la ap bay bon sèvis konsa tou gen manke travay kap fèt nan peyi nou. Lè konsa kidnape sa ta sipoze sispann nan peyi nou, ta sispann chache yon kote mete tout moun akote pou peyi a ta byen fonksyone menm jan ak tout lòt peyi. Lè w ap gade atravè de peyi tankou aletranje w ap wè kòman peyi sa yo byen fonksyone. W ap wè kòman malgre gen de seri de zak malonèt k ap fèt nan peyi aletranje men ou pa janm kapab wè yon seri de bagay ki pou kapab mete tout moun dlo nan zye nan peyi a. Se sa k fè ke nan peyi lakay nou sa bay anpil tèt chaje, anpil pwoblèm, timoun pa ka viv byen, timoun pa ka manje, timoun pa ka ale lekòl, lè sa kidnape anvayi peyi a, pa ka jwenn travay, sa rann ke yo oblije kenbe revolvè pou yo kapab fè kòb pou yo mete manje nan vant yo. Lè konsa, pitit malere ap soufri avèk pitit yo k ap pran de seri de malonèt sa yo atravè de kidnapin. E sa ke nou menm nou vini la pou nou kapab enfòme pou nou fè w konnen ke peyi nou mande anpil chanjman menm jan ke n ap wè lòt peyi avanse yo, lè konsa peyi nou ta sipoze byen lwen e konsa peyi nou oblije ap fè bak. Ou menm ki se fanatik Lucas Prod, toujou abòne avèk chanèl la. E sa fè ke nou pral lèse w pou kapab swiv enfòmasyon sa yo ke nou menm nou pote pou ou jounen jodi a nan videyo sa, pou m konnen ke w ap sipòte m paske nou pral fè w tande kòman ke yo pran kidnapè sa, e kòman pèp la ap pale, e kòman pèp la santi yo, kisa yo ta dwe fè avèk kidnapè sa, kisa yo ta dwe fè avè l, e kòman ke yo ta santi ke yo ta devore l, malgre sa k fèt la, malgre sa, yo p ap janm kapab arive gen lajan sa ke kidnapè sa te pral mande pou l lage timoun sa yo. E nan peyi lakay nou, lè yon kidnapin fèt, gen yon de seri de sòm de lajan yo mande, se pa lajan sa ke yo ta sipoze mande, yo mande men pèp la, paran timoun sa p ap gen lajan sa ke pou l bay kidnapè sa, sa rann ke lavi tifi timoun sa, li pase mal. Lavi timoun sa pase mal oubyen yo touye l, oubyen yo fè kadejak sou li, oubyen yo fè kèlkeswa sa ke ki arive vin nan tèt kidnapè sa yo fè l. Paske yo menm, yo pa gen lechwa, sa vle di ke kidnapin sa yo pa gen menm memwa ansanm avèk nou paske memwa yo gentan boule deja, lè ke yo panse yon bagay se li yo fè l. E nou pral lèse w pou kapab swiv enfòmasyon sa. konsa ke w ap sipòte Lucas pou jan de enfòmasyon sa yo. M panse ke w ap satisfè paske pèp la mande sekou avèk polis nasyonal, pèp la mande sekou avèk prezidan peyi Dayiti, ou menm ke ki konnen ke peyi a gon prezidan, men jounen jodi a peyi a an defayan. Polis ap mal fonksyone, pèp la ap mal fonksyone, pa gen peyi. E sa ke mwen kapab di nou jounen jodi a, peyi nou mande anpil chanjman, paske sa m ap gade nan peyi lakay mwen, sa bay anpil dlo nan zye, anpil pwoblèm pou wè timoun, kòman lavi timoun ap pase mal, kòman lavi granmoun ap pase mal, timoun y ap rache moun, y ap boule moun, men nan peyi nou gen anpil refòm ki pou fèt. Se sa ke nou vini la pou nou kapab pote videyo sa pou ou, pou nou kapab fè w wè kòman sitiyasyon ye lakay nou nan peyi Ayiti. Nou pral lèse w pou kapab swiv videyo sa jiska lafen, konsa ke w ap sipòte Lucas. Rete la, rete swiv ansanm avè m pandan ke mwen menm m ap gade, ou menm gade avè m pou nou kapab jwenn, pou nou kapab wè travay sa nan peyi lakay nou. Souke, souke, souke! Pase gen anpil bagay ki pase. E nan peyi lakay nou, n ap wè ke kòman sitiyasyon an ye, sa bay dlo nan zye anpil pou wè ke jan peyi nou ap fonksyone, malgre lòt peyi ap fonksyone byen e peyi lakay nou pa ka fonksyone konsa. E timoun ap nan grangou, e timoun nan mizè, granmoun nan mizè, lavi chè, pa gen manje, e kidnapin oblije ogmante plis nan peyi lakay nou, timoun 20 an, 19 an, 18 an arevèt, zam nan men yo ap mache gwo midi cho, dan vid nan peyi Dayiti, pa kote, kote prezidan e kote polis nasyonal, kisa ke n ap di nan sa pou wè ke jan sitiyasyon sa ap ye nan peyi lakay nou, kisa n ap di? Paske n ap wè ke kote moun ap mouri mal, y ap rache moun, e chak jou moun ap mouri nan peyi lakay nou, kote sa prale? E sa ke nou pote pou ou jounen jodi a. Kidnapin sa ki fèt la, li gen yon kondisyon ke li fèt. E kondisyon kidnapin sa fèt, li arive kidnape 2 timoun sa yo, e nan vil Okay, nan mache a. Sa rann ke pèp la gentan sou men l, e pèp la arive mete men sou kidnapin sa pou l ta boule l. L ap rele pou yo ta boule kidnapin sa, pou yo ta devore l, pou kadejak sa ke li arive fè gwo midi cho konsa nan mitan tout moun. E sa k koz polis gentan mete pye e gaz gentan tire, anpil moun pran gaz ap pase sitwon anba tou nen yo paske gaz la li twò rèd. N ap lèse w pou kapab swiv ansanm avè m paske sitiyasyon an li twò rèd nan peyi lakay nou. Alò, medam, mesye, yo bay gaz, yo bay gaz, e se anpil gaz. Yo bay gaz, se anpil gaz. Se anpil gaz. E moun yo di touye l, piske yo fè konnen se yon kidnapè. E se la nou ye la, se anpil, anpil kout wòch k ap tire, se anpil kout wòch k ap tire. Yo bay anpil gaz. Yo bay anpil gaz. E n ap gade. Yo bay anpil gaz. E kòman nèg ye direktè? Ta sanble se yon kidnapè, yon kidnapè ki... Jan bagay la ye la, sa. Ta sanble se yon kidnapè. E se nouvèl sa m gen. E kidnapin nan fèt la maten. Se yon kidnapin? Yo te mande pou yo. E gaz yo lage nan mache relè a la? Sa nan zòn mache relè, anpil gaz, nou pran nan gaz. Nou pran nan gaz. E, wè, se gaz ki anndan mache relè a la, sa e madan mache relè. M ap arete w. E. Se ou k fè sa. M ap arete w. E, ann ale dirèk, ann ale, wi. Sa k pase, sa k pase la? E, mwen te nan wout, se ke. Lè m t ap vini, se konnen timoun lekòl. Yo di m prese, yo pral tiye yon moun paske. Gaz la fò. Gaz la fò. E ta sanble gen moun ki endispoze nan mache a tou e dirèk n ap gade. Lapolis tire piske. E pa lapolis ki tire. Yo tire anlè de preferans. Yo tire anlè. Popilasyon tire wòch. Wè, popilasyon tire wòch, lapolis reyaji. E lapolis reyaji pou n ka sòti avèk moun nan. Paske la epi foul la te vrèman imans. Nou pa t kapab. Banm gaz la. Nou pran nan gaz. E sitwon ap pase la. E timoun yo. Kounya la. Nou vin pa kapab. Nou pran nan gaz. Komisè gouvènman vini sou plas. 3 bakòp lapolis. E nenpòt tout inite nan lapolis la nèt debake la. E nou pa ka reziste. Men mwayennan, nou sòti avèk, bon, m ta ka di prezime kidnapè a, epi avèk 2 timoun yo, yo rann yo nan komisarya avèk le pakè kounye an la. Men direksyon mache a, Ou mèt kanpe la kounye a pa direksyon mache avèk brigad vijilans li yo, te apreyande misye epi rele lapolis. Men pa la swit, mwen kòm direktè mache a lè m vini, se te fè kouvèti. Ou pa rele kidnapè, pou ou menm se yon prezime kidnapè? Non, se yon prezime jiska prezan m pa ka detèmine, m pa lan domèn nan, m pa ka detèmine se kisa l ye, men mwen te chwazi m rete an kouvèti jis pou m te ka pote a popilasyon an rezilta ke l ap tann nan. Nou wè moun yo pa t vle bay li sa, e Patrick, yo pa t vle bay li. Moun yo te mande pou yo leche li, bon, mwayennan l te gentan anndan direksyon mache a, nou menm nou pa t ka bay li pou yo leche l. Ti Pat? Wè, e, alò, e. Bon, e, sa k fèt la, misye te gentan kraze anpil bagay a machin nan lè l ap kouri a. Epi se rezistans direksyon mache a, le pakè, lapolis ki fè ke nou reyisi. Men lè si n ap gade la, mache a konplètman kraze, paralize, paralize la, piske ak gaz sa yo k tire a. E pa plis gaz la k tire a. Fò w wè, foul la imans, y ap tire sou lapolis, mwen menm m pran kou. E si w ap gade w ap wè la, m pran kou. Wè, ou genlè pran kout wòch. Mwen pran kout wòch, mwen pran kout baton, jis pou m te ka. Men m wè lapolis rive dispèse foul la avèk kout bal anlè. Avèk, e pa bal, se gaz lakrimojèn. Lakrimojèn, ya, ok, gaz lakrimojèn, vwala. Gaz lakrimojèn, yo dispèse foul la. Si w ap gade menm ou menm la, w ap wè w pran nan gaz. Ya, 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 ya. Men nou vle reziste paske lè w responsab, fò w responsab. La responsabilité se toujou avanse, se yon chaj ke w genyen, fò w pote repons a popilasyon. Ou se direktè mache a, Patrick. Bon, nou resi soti ak moun nan. E pou ou menm, èske se yon kidnapè ou ta konsidere l kòm yon kidnapè? Jiska prezan m pa ka detèmine ki sa l ye, men yo, la popilasyon ki imans e pretann ke se 2 timoun ki ta pral lekòl li kidnape depi yon kote ki rele Waf Masi. Masi. Maten an? Maten an la. Kot timoun yo pou moman sa? Timoun yo nan moman an, yo nan men lapolis. Men konbyen moun nou kenbe lan, pou se yon kidnaping, e pa ta plizyè moun, Patrick? Bon, e jiska prezan se youn mwen jwenn, se pa mwen menm. Se popilasyon an, se pa mwen. Se pa mwen. Se popilasyon an. Ok. E mwen kwè timoun nan te nan direksyon mache a tou. E ke, e li ta gen pou fè pa a lapolis avè l. Timoun nan toujou la? Wi. Li nan anndan? L ale, l ale. Ki kote? Ale, tou de ale. Men se yon sèl moun nou kenbe? Yon sèl moun nou kenbe? Yon sèl. Èske moun sa ta an machin? Wi, la machin, lapolis t ap sekirize machin nan la, m panse ke brigad. Machin nan ale deja. Ok, y al nan komisarya a machin nan. Men nou pa poze l kesyon pou nou konnen ki bò l soti? Pa gen tan pou poze kesyon ditou, paske nan moman la m pa t ka poze kesyon. Men kiyès ki kenbe l? Èske direktè mache a oubyen moun? Wi, se direksyon mache a ki apreyande. Sèvis mache a ki apreyande. Ki bò n jwenn avè l? Ki bò n kenbe li? La, nan mache a. Zòn mache a la? Sa l vin dèyè jis la avèk timoun yo? Mache a pou l te ka oryante l pou l al lakay li avèk timoun yo, men pa kont. Ah, ok. Moun nan mache a te wè machin nan k ap kouri avèk twòp vibrasyon, sa te fè l metrize l, ki rann kont ke yo kenbe l avèk de timoun yo. Ok, mèsi. Mèsi, Patrick. Dakò, se bon, mèsi. Men alò, e sot wè tou sa k sot pase nan peyi Ayiti, nan peyi lakay nou. N ap wè kòman sitiyasyon an te ye, e nou sot wè sa ansanm avè m, e nou sot wè kòman pèp la t ap revandike, e malgre pèp la pran gaz, malgre pèp la pran anpil brimad, e nan peyi nou, n ap wè ke kòman yo ye, kòman y ap manifeste atravè de kidnapin sa ki fèt nan peyi a, nan vil Okay. N ap wè ke menm direktè mache a pran kout wòch, e nan te gen wòch ki t ap tire, menm direktè mache a pran kout wòch. Se sa k fè ke nou konnen ke nan peyi lakay nou gen anpil pwoblèm k ap pase, e sa k fè ke nou Lucas deja la pou l kapab enfòme nou de sa k ap pase lòt peyi tou atravè de peyi aletranje kou Ayiti, e Lucas deja la pou enfòme nou, pou l kapab pote bon enfòmasyon pou nou. E nou konnen ke Lucas pa janm pa sispann travay pou l pote bon enfòmasyon sa pou nou. E m panse ke ou pral fè travay pa w la ki nesesè a, se abòne avèk chanèl la. Ou menm ki potko abòne, n ap di w sa, al abòne pou w kapab sipòte chanèl Lucas Prod la e pou w kapab pote pi bon travay pou nou. Abòne, peze klòch notifikasyon an, e konsa ke w ap jwenn chak videyo nou lage, w ap jwenn li, e y ap fè w, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou, fè w konnen ke nou lage yon videyo, lè sa ke ou pral sipòte nou. Sa ki enpòtan, se like videyo a e kòmante, di sa ki posib nan videyo a, e di sa ke ou renmen e sa ke ou pa renmen, konsa w ap satisfè m, w ap fè m travay plis. E mwen swete nou ke nou satisfè de sa k sot pase a, m panse ke de se la ke nou pote fen a videyo a, m panse ke ou satisfè e ou pran tout nòt de sa k ap pase nan peyi Ayiti. Nou rete la ansanm avèk ou pou yon lòt videyo. videyo, a la pwochèn, e Lucas ap tounen avèk yon lòt videyo pou ou. Rete la, rete branche e Lucas toujou ap travay pou nou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye.